Chef de gang Babeku, deklare li men, li pa katan pou l'Kembe kek polisye Kenya. Li pa vle pale, men depi youn jombe anba men, sakrivel se pale. Les Etats-Unis met fache, les Etats-Unis met saksione, li met fe salvele. Ki Filip semente, e vejan, krey prezidansak nan tet peyi ya. Dap chete yo. Kesyon pou lap gade peyi da it si. Kap depa fini sou pie ya. Li pa pa aksepte yon betiz kon sa. Malgre esekirite, sa pat empeshe kretye vivan. Vi depi manan afe yo devan deye. Gede monte nan tete yo. Yo di yo oblije rentre nan gang vivan som. Yo fason pou yo kapab travese wote sud la pou yo kapab ale nan lot son yo. De faso yo manje mayok ame Gifilip di gade mou che le blan Mesye blen ken Bou bou gade Meten om nan tek lis la ou met sanksyonim Devan batay pou m delivre peyim Mon chè Mwen prewi pou m fè tout sakrifis E vejan Ekip neg sayo ki nan tek peyak Papre glan ye Transisyon sa ki la Kap fè populasyon soufri Pak agi sekurite Lap chetel Se se mwen menm kap di ou kap a kwe, me freze se a bien eme, mwa novemb la antre ak tout chalel. Mwen anvi saksyonne, diyo saksyonne, paske m ap kras de tradisyon sa a gamen. Ou tou nou izolo, ou obi pa mal? Tradisyon sa ap ap mene ha iti ou ken kote, pepl la bezwen viv. Ou ti yon lot banki et kente san, ou ti yon lot banki fwa, ou senatèr? Senatèr, senatèr, senatèr! Se paske moun ap reposi si pou pe, pou yap vay presyon, diyo si moun ple, met nan m nan tet ifak. Oh, oh, oui. Ou pa selman di met nou nan tet lis anou? Met non non nou nan lis an? Ou pa selman di met nou nan tet lis anou? Ou pa selman di wap krasye transisyon anou? Ou glèz ou sa, pase ou glèz ou sa, kite ou, ou, ou met nou nan tet lis anou? Ape ki okay, pou bagay nou? Ape vin travay pou sa api. Ape travay pou metel de yo, pou revolisyon, pou transform ya iti. Ape di la, pa gejouat nan bagay yo, ti moun pa entre nan jant dam. Les Etats-Unis nou met tou koman se fè so ap fè. Degaj, ou met nou nan tet lis. Ki Filip Klet? Nou la, freze, sebyenè, so mè pa ge kèsyon de pasifik ankon. Nou tout kle sou sa, ok? Kèsyon pasifik la, an nou fò depose l, nabvi nabre. Nabvi nabre. Ki Filip kle? Lab chetel, ebyen, eh ekip revolisyon apren pouvoar pou chanje peyi d'Haïti. Zan fè kèsyon sanksyon? Zafet si va kabon an peyi da iti, pe pren desisyon pou peyi da iti. A koz, yo ge grenzono kayo fev, madame pitit nan lot peyi, yo ge bie, yo ge kay, yo ge tout lot bagay. Yo pepe diviza, gi Filip di li mem, <laughs> pa gen rast nan bagay yo. Pou fe peyi, fò riske. Pou fe peyi, fò expose vi ou, fò mette vi ou sou tabla pou di mem re. Ma di gram pape ou se moun ou ye. degaje ou mou che le blan ou mwen te koman se sanksyone. Se si se sanksyon pral pran ki pou fè ou ki pou fè ou santi ke mwen mè m'ape pran desisyon pou pè im, mm -mm. sa yo pa fè m'ma che gason. Mwen se pitit de salin, <laughs> mwen se gedem sa isye. Ebyen, mwa digra m'papè ou se mounouye, pran desisyon. Me sof ke mwen mè m'samdi a m'ape kampè de yel, pran sanksyon Pa pren sanksyon, se toujou mem bagay la, map batay. Transisyon sa ki la, yon ap chatelle. Sa se sa map fe. Don ki ap saksyone, ki yon saksyone. Son batay deklai. Bon, lal kler, se sa fe Blenken sote not kler ki deja anosel. Don ki ap saksyone tout moun ki vle nye yon transisyon. E ou men mwepon maten, nan miko verite, ke ou meton nan tet lis la. Mm-hmm. Oui, et puis si, si vlen ken pa pre tout si kom miye la beg la kari, ou miye sezi tout sa miye la kari ya. Ase mwen se kon sa kon pre vizal la, la pre vizal, bo kom le ou bejom yo pa pre vizal, se kidnab yo kidnabem. Yo an mbom vizal. Bon. Le koze son boku me chè ou kompatriot. Bon, te apon ki ve moun anke pou gaste, nou men pe parise se pou nkranpe, pou nzi non, sa nba chokose aksepte. Fon nzi non. Vwè la voilà, mè chè ou kompatriot, Gifilip pa selman fè neg pato prinspe, politisyen pe ape, lui, e nan peyi apè, mèm l'internasyon nan lui, le gen lèkèmbe nan gagani. Ou mèt pronsanksyon? Pronsanksyon! Nan tout politisyen sa okila kap, kap genen jil bret pe paisyen. Ou bie, sa ki pronsanksyon nan oposisyon. Mèm semente, Moun sa yo, la pli palade yo pa fouti foun deklarasyon kon sa nou. Nou yo pa ka fen. Gifilip li menm li montou an pou Aitil pa pepe danyen. Li dil, nap suiv pou nou e kisak pral pase. Moun kon sa ki paret bizan, m raple m le Gifilip fink debake nan peyi da Aitil. Organizasyon do ap moun, divers politisyen ki te la tab lan. Ouye ki Filip se pyon blan, ouye se pyon blan, se blan kvoyel, se blan, se blan, se blan, me. Jodi akote nou an se mag blan. Kame te done se te pyon blan? Pou ki sa nou manke touyel 7 fevriye 2024? Pa se pyon blan nou pa kon menase yo, nou an ton nou. E se sak fò wè, mèm sou wè se pète a gari koni, yon ap ti reflech sou lot, mèm gonjè yon fè atensyon pou yon pa blese lot, pasè yon konè papa ka fachè. Mèm yon pa ka proun desisyon serye kont lot vreman. Lèm te te de kesyon, piyon blan, piyon blan, piyon blan, fò se sè biene, mèm te di mèm, moun kap di etel se piyon blan. Pou ki sa nou pa Kebep yon sa, nou transformel nou fel travay pou Haiti. Nou toujou tande, yon ap di nou, entel se travay blan lvin fe. Men ki sa ki empèche nou Kebep moun sa, riset li fel travay pou Haiti. M toujou tande Haitien ap di oui, men plan blan, yon toujou kon plan blan. Ou, oh, Haitien kon plan blan. Ay, ay, ay. Plan blan se fe tout Haitien ki te peyi d'Haïti. Plan blan se dis. Plan blan se... Me kont plan Haitien yo pou kontre kare plan blan. Pase blan toujou gen plan, me Haitien sable pa cham gen plan. En pa gen plan depi apre l'indépendance. Pou mpikle depi apre asasina anpere anou pa cham gen plan. Blan toujou gen plan, la bi nan san makli pou l'planten nan peyi d'Haïti. Me Haitien pa cham gen esektisid pou touye Mowè plan sa, yo vini ansan mak li ya. Plan toujou gen, plan la pateri, plan sekirite, plan kont gran gou, plan sesi, plan edikasyon, men kont plan les haisyen pou kontre kare mowè plan sa. Paske menm nan la bib, fraze sa bien eme, li di kle, ou ap jwen mowè zep nan ble ya. mi jesite di kite yo, kite yo, le rekot la nap jen yo, nap tombe sou yo, nap kapab, separe yo ansam avek ble ya. Toujou gen mouve gren, toujou gen mouve zeb nan jade, me kounya la, male ansam ak ou, ki kite zeb la, kouvri tout jade yan, pabliye konti te pie po akongo ke ou plante ya, gen pli zeb, lo fouye onti tou mette 3-4 gren po akongo, Atan, me chak pa ke ou fe, gwa kantite zeb ki pral puse. E defwa le zeb la mouton pral ou pa preske wajadyen paske zeb la vin pi plis ke Pwa Kongo a. Le sa, fok ou pral responsabilite ou cheshe di gwa pou al grate Pwa Kongo a pou touye zeb la dan. Paske si ou ki te zeb la grandi ansam avek Pwa Kongo a la kokobele ba ou. pou akon gwa pap ka devlopè. Haïti, se pou haïsye. Haïsye toujou ap di ou plan blan, plan blan, blan se si, blan se la. Men kote plan les haïsye pou kontre kare plan blan. Se sa nou bezwen. E men chè akon patriot tan dembyè, son kon bak pap chanm fini. Paske le ou ge jaden tan dembyè, lop pral plante pou pra akon gwa gratete ya. Pas vrai Pour me piquer ensemble avant. Ou sécler Parce que sécler, c'est plus complexe que gratter. Ça veut dire sous préparation qu'on fait. Ou sécler pour planter poids ensemble avec Poids Congo. Ça, c'est un. Des fois, tout qu'on planter Poids Congo pendant on plante maïs. OK Chak demi pake ou fe, ou met ton trou mayi, ou mette 3 gren mayi, 3 gren pou akon go nan trou wa. Mwen kon plante jaden. A fe bay kon sa. E fèm mande yon miye, e mfye. Me, distance pou jaden yon pouse. Distance pou, pou akon go sa, ge sek fey. Pou mayi yon sou 4 fey. Ou koman se we ki kantite zeb ka pouse nan jaden yon. Eme kounye lop pral di wey, ou ba wey zeb yo puse, e pou kite jade yon ou abandonel, e pou kite zeb yo puse, non? Kouma yisa komanse atake yon mwa? La pase moutel pral pran mwa etmi? Pabliye, zeb la tou la puse ansan mavel, sofe. Ou chache boutrou, ou chache digo pep haisyen, ou rentre nan jade sa, wala li pi fragil. Fase se pa kout pik wap, se pa kout wap voye nepot koman wap koupe zeb. Ou gomba gay wap proteje, ki se pie maya ak pie po akongo yu wap proteje. La se grate wap grate ter tek, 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 kap, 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 wap retire zeb. Wap sek le zeb yo, wap ren jade yan bel. Ou ap poche piye ma yon pou gratte de yon pou elimine zeb kap pousse mouve raje. E pou kite l pou se. Le ma yon bon ou ap pretire ma yon, fok kontinye proteje piye pou akongwa paske pou akongwa pa bon nan menm mouman ansan mak li. Pou akongwa pral bon fe oktob tobe novemb. Pou akongwa pral, pral pran yon desyem gratte ankon. Fok kont la pou al la. E sa ki kon bel fre se se, pandan ou kon ap grate pro akon go a, pabliye, ge ke gren joumou kon tou file, ge liyan joumou nan jade yon tou, fò fèt atensyon, pou pa koupe liyan nan. Ti joumou ki te komanse sotia pou l pa koule. Ayayay, ay, ge bon dieu, e fò mande yo kap pa la vola la, wiboubou. Dok, jiska sko pral manje pro akon go, fò kont si ni a proteje janen yon kont zeb. Mem pa ka kompren Aïtien ak Aïti, ki toujou di ou, blan gen plan, plan blan, plan, plan blan, plan pa jom gen lot koulel, pa jom ni noan, ni joun, ni verli, toujou blan, pou Aïti. Ebi nou kwa zebra nou, nou kite plan blan apateri. Blan vin telman alez, lap grenè jil bret ou di l'non l'dou lap sanksyon nou. Men se kwa l'histoire? Se pou n'di blan, plan sa wap vin lage nan jade nou an, plan sa ki pasis pan touye nou an, plan sa ki pasis pan pete fiel nou an, nap puse l seksisid, nap puse l jabisid devan deye, jiska sken elimine l. Sin pasel yon ti jabisid fap, li boule l repuse poki pou, nap cheshe pi kwa nou, nap pike teya, nap vire l tet an ba, an se mouve plan sa, fon elimine l sou si faste nou an. Pwen moun l pepe aisyen. Na pa avanse ansam avek yon lot dosye ki ekstremman importan. ULCC frape Joseph Michel Mateli. Bon, sa son ti devwa bien fasil. Se premye devwa mwen fasil konsa yo baye ULCC kwen. E la la ge ULCC pou mene anket sou ansam e... biye Mateli. Ti devwa bien fasil. Tout moun bakon Mateli volon. Bandi legal. Geng Bas Galil? Ah. Ah. Me koun ya la! Meni anket la se youn, se ma remate liya ki son lot koze. Pas se freze se biene, me YLCC sou 94 rapor. Kobyen moun ki nan brison? Apre tout rapor le soti yo. Denye rapor le soti la, se sou 3 prezident ki mette pospeyaj nan brat leta yo, kap mache brake moun. ramase la jan, ti 4, 20 milyon, 10 milyon, 100 milyon. Me yo tout la, oui. apre yo fin kebe yo nan volen, yo bay lesli volte koram, yo soti yo rezolisyon. Ki sa yo fe? Yo di nan prit nan konsey prezidansyel nou pirel. Mpase son ti devwa ki bien fasil, <coughs> mpase YLCC pap pap la bay ti sa. YLCC deja komanse anket li konsen an deklarasyon patrimwan eks prezidant Joseph Michel Matéli. Ok? La, yo ge ta avoye let nan divers ins institisyon pe pa isye, nan li de pou kapap verifiye si patrimoine Matéli yo konforme ansama vek deklarasyon ke l te fe le ke l tap soti prezident nan peyi da Haiti. Dok, prezese bien eme, nou konne sa misye fonsama vek fomil nan kisyon la janpe tou karibè. Ah, ki yas ki bakoun mateli e vole? No, yal se se bat men bezal menan, ke de just deklari vole sa vole? <laughs> vole a vole? Tout moun bakoun e sa mateli fe na peyday ti? Kesyon asasina Jovenel Moïse? Kesyon baz Galil? Hein? Kesyon la champetou Karibé? Ah. Son tip kelke swajon vir rel wap ke bel nan vole wii? Oui? Son moun debil ap ma chevin sou wap figil ma ke wii oui, mwen se savri? Mem li pa pe la fichel tou e Premye vol le mwen ka fichel kon sa na peyi da iti Mem ale rezman piyes jij pou ro kamare Pase jit yon avon le tou Yon sa se ka touj ou soti rapos Se trabi Mem jen ou soti rapos sou, sou lot Se mare yon Pase le YLC se finire met rapos Li mande ansama avek komise Gouvenman pou mette aksyon publik An mouvman E poutan aksyon publik Kokobe de pi ti vej joun kote Pase pou ne glate vin komise Son ti tchèk moun flèl te fè. Se divers grand patrou, matè li, et sèterat, lot lot, ite rele dilagèm nan po sa. Li page kou y vre pou li mette aksyon publik an mouvman. Sa ve di, li te dechak koko be yon kote frese sel di, pa ka di, koun yon pa wese nan goup watsap li tonbe, pou l kontrole le goup watsap. Ke yon mette l komise gouverne man goup watsap? An ou pe y sa se ya iti? I love my country. Nou pasis pan fète entè. Ou kopren? An? Aksyon publik yap nou met an mouvman, teke tan kokobè depi divè joun an kote, i li alè se se panse li mè mi ka fè ket mouvman. Ki mouvman lò lè vè? Bon, jiji yo se vò lè. Lò ton de prezidans sa vò lè. An, an pou ekzamp. Lò senatè debak an kote l'volon kayon jaspoura. Lò avokat debak an kote l'volon kayon jaspoura. Sa l'fè. Li se pare kaya lansam avèk jiji la. Ou bien, avokat sa batay li volon, lot kaya li fè j E me kounya la. Le okin be avokat sa nan roule. Ki eski pra la ritel? Ki eski pra li jujel? Bon separe kob la vek polisye, li separe lansama vek, e, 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 juj tou. Koman lo, koman yo pral pase pou yo marile la? Maten li debake deme maten an peyi da Haiti, malgre tout dosyo tan delige sou dole, ki eskap se kirizel? Se, IAGPN? Se, Katim? Ou, se, USP? E mèm si ILCC arrive, sotira, pa di oui, wi, li volè. Po kantite nek nan jou pase yo la freze sebyenemè, sa yo di ILCC, sa deklarasyon ke yo fè, pa gò ken rapwansan avèk kantite byen ke yo gen. Gon jan, byen yo augmento, wak po sete tou kesyon kote yo jwen la jemè. La polis touj wap sekirize yo. I. Aksyon publik stil pa ka an mouvman, no? Pa se sistem jistis la se volè selman kladan. Fò nou pa pedi yo sa, yo se volè.

Ave di nan, nan blok 50-60 an yo, mta reme wè sa ap fèt nan peyi d'Haïti. Nèk da rentre nan l'étal volè l'peyè. Yo dechè piyè, la jistis ke bel yo deplimè l'pak an pak metate. Mta reme wè sa me. Sab li se revè map revè l'poko kayon realité. Nou kles ou sa. E son jè mè eksplikò nan kesyon sekirite ya. <laughs> Kè sak pa pechi a fè premye koutou wè chè la? E mwen mwen mwem djou jan bagay sap deroule la, pe <laughs> iday itika konon gen sivil. Mpa vle reflechi bagay la. Me freze se mwen neme. Lè ke, nan depatman la tibonit, on masak fin fèd. Pil polisye debake pou mène operasyon, pou mèd gangyo na nan rol yo. Le populasyon rive devan komisaria. Ranan leste, a vre? Polisye otou di pa fè bouchmen long nou kont sa pou nou fè. pep la peye, gang la peye la polis. Eske polisye sa prale, chanm tire kout balansan ma gang nan, chanmen nan la vi. Ratire sa nan pwansou. Si la moun yo pase, kamyon bali 75 mil goud. Yo dezyem kamyon pase, bali 75 mil goud. Dis kamyon pase nan jounen yo bay, 75 mil goud pepa isi. Fè dis multipliye pa 75 nan. Gade ki kantite lge tan fè. Ou kompren? Gade ki kati te lachan yo getan ramase. E gang nan li mem li pi ba, li mette pospeyaj pal tou. Koun nyan la polis pral dou o, oh, me gang nan mette lopel epi mwen menm kap pasan sama avon lopak apem. Gon bon mate, la polis sa pleve la pete kout bal sou populasyon an ki pa vle bali lachan sil ap fe rezistans. Ki diferans ki gen ant gang nan ak la polis kap fe jan de aksyon sa ou nan debatman la tibouni. Dis machin pase ak 75.000 goud. La je polis yon fè non jounen, yon pa touche el nan yon mwa. Ok? Chak jou kap pase, dis kamyon pase, a 75.000 goud. Kounia fè tout. Miltiplye patre kounia freze se bieneme. Lo fin miltiplye dis pa 75.000. Résultat, ba le baou a multiplié le patron pour garder qui quantité l'argent. La population a plié. Faut que la police mène opération. Il y a un cabayon balle. Et puis après, c'est... Les policiers qui cap levé parce que même ne peuvent pas mener l'opération. Parce que l'insécurité est une source de revenus. Quand touché touchent l'insécurité, ils ne peuvent pas faire l'insécurité. Ils ne peuvent pas faire la bataille bataille, pour faire ça. Et d'ailleurs, les policiers qui ont fait la ils ne peuvent pas faire la bataille. C'est eux qui devraient mener l'opération. Sou asosyasyon mal fete pe pa yise kap dirije. Tout koto pa sou jwen gang. E fa nou kompran, si yon sekurite akak dejenere kon sa, se paske nan tet an lese zafen yon sekurite kap regle, se pa kesyon sekurite. Tou avor lè nan konsey presidansyel, kom yon pral trase egzopan, yo pral trase ekzamp freze sebyene me, souti sa ki pi bayo, palan sa mavem ave di ou mem ou son malonete pou panso ou kapab bay lot ki sa leson de moral ki koto we sa ekri ou son pa mou e pou panso ka trase ekzamp sou lot pou lbo palan sa mavem non. koto konwe betiz kon sa Ma rappele m yuri la tortu te responsab kesyon, ini te antikorripsyon nan palman. Yuri, wii, antikorripsyon. Menou ase nan peyi sa. Vor lèk apre lè barè, vor lè. Lèk e polisi almenè operasyon l kaze gang nan, moun ka pase, populasyon pape ni gang nan l pape el do. Se sa, Direksyon jeneral bali ya sel il apre se vwa. I di ket mesye, katite kop mdap fè nan ensekirite, mbak a fè l la nou. Fok gen gang nan karima. Jodi ya, sel diferans ou kapap fè ant LB, e, atyuele chef polis la ramo, chef resiklaj la, e mye, freze se bien emi. LB, li te gen kompa ensekirite. Ok? Men ram ou pa ge kompa yi sekirite men. An tem de rezultat, se 31 vete men mden. En men mbagay la. Lonsou chef polis. Lonsou ansye polisye. Paske mpa kwa yo retirel nan la polis. An epot ki mwobon katande la goun kesyon transisyon kap pale. Sa elbe pou yo tourne. Poul vin ba yi rezultat. Lel <laughs> te vet li pat fe mami. Le responsable la polis ta gen ajan sekurite l pou l fe ki sa? Sak fok a gen ajan sekurite ou? Sak fok a gen kompa yi ou? Kab mache bayi servis paske gen insekurite? Ou menm ki responsable pou bayi sekurite pou gen kompa yi sekurite ou kareman? Men se kwa l istwa? Konton panse pral gen sekurite sa, jamen! Le ou mèm ki te kite tet la polis la, ki retoune ankonk vin chèf. Ou konè goun pakèt polisè ki gen, kompa yi sekirite yo, ki fè pati de wò etamajowa. Ki sak pou pèmèt yo, fè la jen ak kompa yi yo. Se ensekirite pou gen, ou akseptè lè pi nou tout fèche, nou chèche nou pralme tsekirite, ki kote ki bo. Pe pa yi se kalè jouno, ou pa asè nan betis grimasyok pa sou, Ou pa bezon met lin net pou kompren, pou wè nou. Ou pa bezon lin nan gro liv. Fò kompren, nyo pas son nan betiz. Le la polis met pos peyaj pal. Chak masin ka pase fò yo bal la, jan pou l pran devan nan, chak pou l traves se masin nan. Se pos peyaj, pap ge sekirite. Le ge troa konseye presidansyel, kal ka CBNC, pap ge sekirite. Le andan ro etan majon la polis la, divers gro komandan, genye koumpa yi sekirite yo, pap gen sekirite, e chame, oh o gran jame. Ou te met al cheche depi se fos spesyal vin lage nan peyi da iti? Ou te met al cheche depi se mgro materyel lounan lot peyi, yop tototoran to letakou sou la ten, pou elimine gang, ap stil toujou ge gang, paske tet peyi a se gang liye. Si tête là c'est gang mouda pas bon. si tête là pas bon mouda notre bon. si bon tête pays c'est voleur c'est criminel c'est assassin c'est se touyade président ce nèg cap marcher grand journée al braquer banque ce nèg cap marcher grand journée frères et sœurs so bien-aimés al casser banque centrale Comment vous prenez le passé pour votre bon sécurité Vous-même, vous êtes insécurité pour le pays. Ce pas bon pour l'image du pays. Ce n'est pas bon pour les li Ce pas bon pour Haïti. Il faut que nous déchouquions yo yo. Vous n'avez pas de bonne sécurité. Jamais. Ne pas de gens ou t'es mets vin ensemble avec des te salvador yo pas bay résultat parce que monde sa yon c'est yon même qui cap gang là tête là pas bon faut résoudre problème ça si tête là pas bon corps pas continuer à fonctionner yo pas fin arranger yon yon pay, yo yon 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 yon. gang stérison pays et puis yon même yo reste là où yo prend tout les gang qui gang qui pral le mou Vous c'est eux même qui tête gang là Ou pou kon atende sa, la polis kon al mene operasyon, me yo men bandiya, yo rive pou pre bandiya, on chafre le yo di kite bandiya bay vag, sak pase, la polis e gang nan gemem bos. Ou di yo ap mene operasyon pou kraze gang epi toutu routu, rete amba kontwal gang nan selik ap jere yo. Ou ap mene operasyon pou kraze gang, epi tout fonte or ete gran ouve, gang toujou kontrole espasa yo, yo ap remase zan ak bal, mare bors yo, mare onzman mi kap vide zan ak bal nan peyi da iti pou nou esi ou serye. Me chèr kompatriot, tade mbiye, kaka pou lupaze tade, remase piyo, souke kou, yo pa kap boz an anapou sizan, diyo. Sizan apre tizan, zanana apre tizanana. Mè chèl kompatriyot, travesè nan lot dosè ki ekstremèman important, moun soli nou re lan mwey. Yo re lan mwey pou ekip la valas la, ki nan tèt konsey presidansyèl la, kap fè yo monte mas wifè pado. Citoyen yo mè chèl kompatriyot, te dembyè, ebyè, yo denouse lesli Voltaire. Oui, ekip la valas titide. Yot pa kaka, obran? Ebyen, eh yo di se yo mem ki pa vle la medayi ti mette pie la ten pou vin kombat gang yo nan son nan. Gang yo pasispan si touye, yo pasispan si boule, yo pasispan si tire kout bal sankanpe, fay yo kouri kite kayo anoutan devwa sitwayen, freze se, koze yo papiti. Jouz a kap fet, koman nou e la? Mespe, yo tout nan gang fom map goume, oske goume liye. Mespe,

Mese, nabou mrezon goun ya. Mwè sakrive la, mese. Je mè sakrive. Nou nou sa deja depi lontan la valas pavle wè la mi. Mm. Se sa fe debi leon mouti ya, okin neg la mi pa, pa baze sou di nou. Mwè sa, debi le neg se volte la valas apon pou vwa. Sonje, mese, ya rik si te kaze la mi. Te kaze la mi. An ah ben, e Aristide, ki di Aristide, di lesir, si, ki di lesir si, votè, di Aristide mè sè? Nan, lesir votè, esklavè. Eswen sa ou fè? Eswen sa ou fè? Ou ki neglamè te kon bazave? Nan, lesir votè san ap fè la, se pali, se Aristide, nou dout kon zan. Sa diktate Aristide, nan ah, lesir votè non? ah, ah. mè mè. Mèm bisouta de eh, Aristide nan simitie. Ou biye el kouche nan seke yu balmenel la, si mize, se li mem kap stil toujou et chef la bala sou. Ha, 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 chi, po djablis li volte. Nou va bazanko, nou we ba gala mesi, bala se ate liye, se ate avoun mesi, ate avoun goume mesi. Sa nou we la, Poko anye, Sa nap gad la, Poko anye, Mè chan ko patriyot, fakilte etnologi bo kote pal, oblige chèche divers kamyon pou brote materyel, pou kite espas la, bo pale nasyonal. Fakilte etnologi brote, li mouv, makon kote la, li men mouv. Non, la prem kalite manifestasyon etidyan si sa ote kon fè nan mou da jovnel. Fè plisè jou gran gou grev de fè, alè fè yo wè e gran gou apete fèl yo wè, jovnel Moïse préféré yo mouri yo lè lè kitè tèl peyi ya. Tè, alè ki lè mèm grev lè, mèm kapè yo wè rakampè nan ispans la pou fè manifestasyon. Alè wè apè yo ta fè grev, telman kout bal ap chante, kite man alè tsypè pa yise, kou nyan lam ap gade. Mâchine ka bote ban, wè, yo obligè deminajè, frezise yo, kitè ispans la.

E pa avon e map pezi bagay la mbadbe tou sa. Mm. Mwe pale nasyonal vandalize. Mwa kon ki eski pou an. Men moun map gadek te nan pale ya. Ay, se pa moun mwen chanm kontre sou la tebi. Mwa konen, mwa konen. Men mwen mdou, tet mwen kle, pale nasyonal vandalize. Mèdam matmoazèl, zè mèsyò ki te priyè prekantik, se moman pou nou fè yon kout piye nan gran simitye. Nan peyi da iti, premye de, de novemb, la tou sè gèdè, fòk nou mèt piman nan afen. Mbak mwenè si ou te pranti piman ou, se wikèn fòk chofè bagè la. Divers kantiè vivan, en sekirite ou pa, kèmèm gèdè a montè, yon chèche piman bali. Yo tal nas simitye jete dlo, sak tal prati beyi, sak tal renouv le kontra, an nou suiv koman sa teye nan divers simitye nan la koupe hidayit. Sak pase la, mama! An, zase nas simitye poto prez. An, zase nas simitye poto prez. Oga tete, se ou, adje, gede wii, sa ka pase kon sa men. Dewe bade fèm masye, pan sa ou. Men ki sa wapman de pou, paske ou di ane sa wapman de se gede ya byen, ki sa wapman de lita. Ane tete yo, fwa mgiye, ziske ob you. Ok. Ta le, zonbi yo ba bale kle, zonbi yo touje, tete yo, tete ti moun ki fè ka pa pren bale. Ou mwen pale nan ney mwen dey ka kompran. Si yon pran le nan ney mwen kek mwen san sanvan. Mwen mwen dey chet chet chet. Ou eve, e rozat mwen chet chet chet. Beze mi an kode, mwen mwen gen giye. Kinig yek mwen mwen tisit bagay. Mwen dey a ya, pote pote pote. Mwen dey a ya, pote pote.

Ok, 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 ok. Jè jè jè. Gè lè mi prou moun ma ozyom. Son jè jè mè yè. An son jè jè. Son jè jè. Kouti ma jè jè gyo, si pou se pa yè. Mwen pote jè nè gyo. Mwen fè mwen pote jè yo. Mwen mè mè mwen pote sasa yè la. La jè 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 a jè. Nè mi zi? A fè fò sel. Mwen fè fò sel. E jè jè. Fota bom bagyay pou moutou kote ya pwepi man E pi wè, vè sya wè sa sya la metye a metye na tsekmen Wè se kyo sewi Mamyen, mamyen, mamyen Fote, fote, fote A pa nou pa vle met pi man a fè nou Se ki moun ti sot bom mi plak sya E yu, mak me kya jeli. Ou e titik mwenye? Ou e titik mwenye? Ou e mzèm me vèsyou? Ou e titik mwenye? Mwa mè vèsyou? Sek mi yon? Mwenye weti sa. Mwenye weti sa. Kote sek mi yon? Sa. No sa. Sa. Sipit si an? Sa. Kope sa mi dyan? Sa. Din lave mwenye lave. Ote kon lòt. Ote. Abal babran. Ou la lave afe lave la ? Bozo a bezo, bozo a bezo Ala gede visye oui. oui. oh, oh. ? O o, gede mafya Ave di Lwa kache wazi ki wom livre Ala lwa freko papa oui. A la lai Gebe kwa maman ? Mwen gede abrabou Mwen gede abrabou Mwen tepi maboulina ?

Mab kya zet? Hii! Zap! E sepe sepe! E ou kom zap! E ou kom zap! Je pou fume mabay priman! Mabay! Ha! Gade akone! Ha! Ha! A la kile avalo a ou fin e kler resumwe dabe ya! A rezon komisa gouvet ba di! Pa pataj de vide ou violonsan! A ah, pa gen det si depou, ah, bal kob la bay pima, wap met pima nan rafel. <laughs> Mta deba ka an pil kob pou yo met pima pou mwen, nan rafel. A oh. la <laughs> kil, sa lwaer pou mgebe la, lwaer vine kle, wè, atse, lwaer ou obde. Wè, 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 wè. A mi yo, yo de ti ba an pa gye, na koke man men. Debyen moun kasi men, ki ba ban mi piak, sa saye la. E vjen ek men ye, yi. La pa ou, la pa ou. Jepite, mè moun jepite. Jepite! Ek zek sa, di mi. Bè moun lòt gèdè, bè moun lòt gèdè. Wale moun, wale. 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 O, o, gèdè akone voul di lwa remè tou. O la lwa frek an. An chak jou bat jo vnel. Ki <laughs> kato bat li ya? Pato prez, te kwa se dador? Yo tante re le yi. Kwa se pe? An l kwa se? Emi l bo kwa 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 se la non? Se si se li kwa kwa <laughs> kwa se? Emi l bo kwa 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 se non? Se si se li kwa touj wap bat, wè oui, l bo kwa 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 se? Emi gede gele manke obde? Gede gele bako de se nef prezidak la koun ya kap volo? Awek gari koni yo resikle? <laughs> Nan brat?

pou m fwate, pou m bafle, m m bafle, m m bafle. Ki m sajouge pou moun ki ka pemet ou fwete byan de sa? M a men dene ta fweya ki kwan se fweya, pou loun se fweya, santer! Woy! Epe m yale, m a le yon fwete la. M a men tsinge de sa, woy, sou kwa zavell nan de du kakouri, woy, nou. Mou gadim, ima sito m woy m gegele. M gegele, m woy m gegele. Ou kwa zavem nan wite. Ou wap kuri, wap peton wite. Wap wap sefou kwa. Ah! Wap sefou kwa, wap peton wite. Ma dem sa sou kwa zavem wap kuri. Bon wè men wap kuri. Mem si mge gè dem kwa zavem wap kuri nan wite. Ma vezou dwa yon. Foto wè, wap mwafi debi wap. Foto wè, wap mwafi debi wap. Foto wè, wap mwafi debi wap. Eh? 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 Mwen se mwen mwafi debi wap. Vide chéri, vide, vide, vide. Ok, boubou. Ça sent l'embête, lui. bon, Aïe, aïe, aïe. Mais en tout pique, il y a un chameau. Ah! Moun salba, il y a un garçon qui a un Mais en pique, oui. Mais en pique. Elle passe maintenant, Jo. passe, elle tête à fond. Non, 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 non. Gede sa li men mi pa vle bayan ba abwe. Shita la bran lesen. Non, non, non. Non, non, non. Non, jim kewen pari. Non, non, non. Pa wek mwa. Ou patan de ou pa wek mwa, madame. Bay twa. On jadon gede. Se telman kou. Pa wek mwa. Pa wek mwa. Ne twa, ne twa. Pa wek mwa. Gede pa wetouwa? Gede pa wetouwa madame? Hay! Kwa wetouwa? Womo? La wafle? La wapou sokout pi masay pi bay salto benanjou? Kwa mwou fey? Gede pa wetouwa? Mwen se sa ap sou nan bret la fya sem I gen la pisou pa se gede Wan ba a kompwen Ton son ton nek sa prongon Bay tou a tou a Bay tou a madame Gede nou li ba wetou a Mwen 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 Ma vil feme. Feme mwen tou an. Ah. Feme mwen tou an. Feme mwen tou an. Mwen se ma feme mi, se ma fye mwen tou an. An an, sa gèd ap mwen kebe la. Gèdè gèdè sou mwen bon gado te. Feme mwen tou an. Feme mwen tou an. Feme mwen tou kiab... an. Ah, an ah. an, gèdè sali mèm sou gèdè rakete. Sou gèdè sepete. Sou gèdè sepete. Son gede kap mache brake, zonbi nan simitia, se pa posib. Son gede gade yon dou bay tuwa, bay tuwa. Kishoy, mette piman, kou nyon apman di la jan. Ou son gede sepetè. Mette maman. E me gansou, mette lan fuk fia, mette lan ba. La il de fin des piment et puis pour bav il y dans mouchoir, il va le faire pour faire. Alléluia, mais... piments. puis, piments, mais, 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 mais... chercher piment. Mais ça, mais, C'est bon, a Allah Ah la oh, batai. ou Aïe, aïe, aïe! Aïe, aïe! Se nan la tsi bonit ki gen baron, se nan la tsi bonit ki gen gede. <tip> la ou fin fou bi baye la net nan piye baron. A gwen boujik. Malé, malé. Fak mwen djoujounen jodi a Leslie Voltaire retounen nan peyi d'Haïti, pat gen kote pou tache epen telman te gechef. Non sou pey pa manke chefa. Yes, sa so freze se bien eme, se Leslie Voltaire ki debake nan peyi d'Haïti apre divè joul fil pase nan peyi Kolombi pou kesyon biodiversite. Ay, ay, ay. La ou kapabwe, le minis, le prezident, l'armèe, Zamranche, se osha. Sa nou ta fe lan, dra bote drapo. Ya bote drapo dan le peyi. Mi se le prezident fanfan. Ti si volte sa ti le chev, mi sa ti le prezident pou tout kobli. Mdaka boubou. Se vre dekajou, son sa avan. Kote le prezident. Dekajou. Sa ga rekonige enle -re rete le si spek dekou chan gen pete kon sa. Mwen se yo kakam, mwen koubre nou mwen mwen sal gen la, rejel fe figil. Takou moun di gen vant pasik, mwen jen chaka loa. Chaka bo kou fet nou, et de jan, et de nou vab li fet ou pa do. A de mkanpe mwen se koko, a de fe figil. Al gen el frustre kou sa. E bi volte li men mi. Ouye, i chem. Haiti <laughs> peyi spesya. Salut, salut, président. Oui, le téléphone, le téléphone, le téléphone. ah, y'a un vache, cousin. Allez là, avec caractère sécurité, avec sécurité. Oui, foutre. Allez là, tout ça pour ça. Nante pati chichi? <laughs> Nante pati chinois. <laughs> Nante pati chinois kamem. Ay mese kalos, mese koko. Ay <laughs> minis, ekonomi ak finas. Selde maga ekonil retire chapo. <laughs> <laughs> Madame Zamunbayo <-Bare> mwajel. <laughs> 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 Madame chapo. Beganj obubu pase non. Responsable la mi, responsable bol li. Ramon! Fomre we wè w gason. Fomre we ramon. Mwen men ti koule ramon, ti koule safran. Li ki lè men ti safran nan kremi? Otra mi. <t> momo! Men momo boubou, men momo. <t 'en> Chef la zous. Asen non, rentre non. La fraze sa si bien eme.

pour venir participer dans MSS-là pour mettre la paix dans le pays d'Haïti. OK? Eh bien, mes chers compatriotes, chef de gang barbecue, déclarez-le-même. Il n'y a pas qu'à attendre pour le Québec quelques soldats. Il n'y a pas qu'à attendre pour le Québec quelques policiers kenya. Il n'y a pas à parler Men depi yon jombe an ba men, sakrivel se pal, lap tra son egzan. Lap fene gyo konen an ka foupe yari ve la se dialog ki pou fe.